This is your boy DJ Speedy, nou konn sa l ye deja. Nou back, nou back avèk papa rap la. Kòm gen anpil moun k ap pale, di anpil tenten, men m la m vin moutre yo ke papa rap la pa old. Sa pa 43 an vre. Se 34 an. Nèg sa pa ka pa fò konsa. Nèg sa, oh! Misye twò fò. Papa, wi. Epi gen anpil moun k ap pale, fè tenten, tchi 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 tchi. Pa bliye al like, comment, nou konn bagay la deja, se Maten Podcast. Ou menm jèn, voye mizik ou nan Maten Podcast, epi n ap pase l pou ou. Remember. An nou gade. An nou tande. Sa w ko wè. Se sèl atis ayisyen, se sèl rapè ayisyen ki bay anpil vwa sou beat. Yo, w a panse e atis la like featuring avèk lòt atis, epi manti, se menm vwa Fantom ankò. Yo, an nou tande, an nou tande l. Antouka, m patisipe nan challenge lan, ok? Nou poko wè anyen. Sa w ko wè? This is Maten Podcast. Welcome to Maten Podcast. Pa bliye al like, comment. Tande. Talè, ann tande pati sa. Fantom la fò vre, men. Nèg sa pa gen fò pou li ankò, men. Sa, m pa konn ki mo pou m anplwaye avèk fò a pou misye. Yo, misye twò, ann ale. This is Maten Podcast. Yo. Sa w t ap di? Gen yon bagay nèg yo di, oh, pati sa, Fantom se bouyon rechofe li bay. Epi manti. Drake fè l, Lil Wayne fè l, sou stand, like, y ap pèfòme konsa. Yo nan konsè, bagay, y ap pèfòme, epi yo gen yon screen bò pye yo, epi y ap li lyrics mizik yo, man. Se te yon atis ayisyen ki te fè sa. Oh! M konnen medya vòlò sa yo t ap gentan poste, oh, atis sa genlè pa t ekri mizik la, oh, l bliye l. Menm jan Arly te fè. Yo te di Arly bliye mizik li, e pa li ki ekri. Ou pa bezwen ekri non pou yon bon rapè. Ou pa bezwen ekri non. Si w konn ekri ou pi fò toujou. Men, e menm bagay la, w achte verse, ou konprann? So, atis ayisyen, sèl atis ayisyen m konnen menm, se Fantom li ye. Sèl rapè, yon sèl rapè, papa, papa. Pa gen lòt. M ap tou di nou sa, yon sèl atis ayisyen ki gen plizyè vwa nan yon sèl beat, man. Yo! M pa konn si medya yo wè sa. Yo just ap poste, yo pa menm bay papa a respè. Kou ti piti yo, m pa konnen Ayisyen te chinwa oubyen m pa konnen. M poko janm wè chinwa nwa menm menm. Nou mele. Yo mele. E m ap fè nou konnen Fantom di sa deja, nou poko wè anyen, sa e bout la, sa e ti piti, ti kal la nou wè la. Men albòm lan nan wout. E nèg sa yo di granmoun nan, ki pa ka bay beat la, ki pa ka pale a, estera. Vale, sa son goute l bay. Rès la dèyè wi. Ale avèk Jezi. This is Matin Podcast. Sa gen la cho. Pa bliye like, comment, subscribe. Nou konn bagay la deja, n ap vin a plizyè. Ou menm ki jèn, voye mizik ou nan Matin Podcast. Nou pa bezwen goud nan men w. Ou ka se youn nan atis ki gen e koup nan Matin Podcast. Ou konn bagay yo deja. Fantom kanpe min sou beat la. Ayayay. Bagay Fantom renmen di. Tapajè Record. Nou konn bagay yo deja. Sa w ko wè, nou konn sa l ye deja. Se papa rap la. Nou t ap tande l avè m. Epi m tou patisipe nan challenge lan tou. Sa w ko wè. N ap retounen a plizyè pou ou, ou menm jèn voye mizik ou nan Matin Podcast. N ap genyen l sou YouTube, TikTok, Instagram. Rete la, n ap retounen. Pa bliye fè comment lan, se sa ou ko wè. Sa w ko wè. Sa w ko wè, ou konn bagay la deja.